Everybody got a prescription, yeah, for this love thing. Anybody got a pill I could pop for this love thing? Anybody got Wi, m te di m t ap fè yon nimewo 2. Anben, sa se nimewo 2 rès istwa la ke mwen te, kòman, kote mwen te konnen mwen ansent nan moman gwosès la avèk akouchman. Mwen te rive nan akouchman. Wi, yo te mete, yo t ap mete katetè pou mwen. Lè y ap mete katetè a, mwen soufri. Paske se yon bagay, yon tib y ap fouye. E nan moman ansent lan, m pa te nan relasyon avèk Alex, paske m te vin rayi fè sèks. M pa t janm anvi Alex. Alex te gen yon mizè l ap pase, m pa t janm anvi Alex. M te toujou vle l rete bò kote m, depi li pa la, m toujou ap rele l pou l vini. But pou afè sèks la, depi li di m, m tonbe kriye, m di mwen pa sou sa, mwen pa vle sa, paske li te fè m mal. Li te fè m mal e lide m pa t sou li tou. Nou konprann? Ban m ranje sa, m wè kòmsi tèt mwen ka pa parèt. Ya. Lide m pa t sou li tou. So, Alex te gen pwoblèm avèk sa. Bagay sa yo, m di menm konn fè jalouzi paske li pral chèche deyò. Bagay sa yo, so sa se konsekans la. So, m vin tight. Kounya lè y ap fè katetè a, mwen te soufri anpil. Kounya la, jan mwen te di an ke yo di m nan demen, m ap akouche. M pa gen doulè, bagay sa yo, yo di m nan demen. Se swa mwen fè sezaryèn oubyen mwen fè kouch nòmal. Men yo di, kòm mwen sou de chans, jodi a, m ap fè tout jounen san manje. M deja gen yon pitit nan vant mwen ki manje, ki li manje. Li toujou fè m grangou, li te toujou ap fè m grangou. Kounye a yo di pou m fè 24 èdtan san manje paske demen mwen ka fè sezaryèn oubyen kouch nòmal, timoun. Kounye a sèl sa yo di mwen te ka manje se glas. Se yon glas tankou yo graje lopital la, tankou glas yo fè fresko yo, li tou kraze. Yo di wi mwen ka manje glas paske l ap bon, l ap fè m pipi, l ap bon pou yo ka desann mwen, m ka bwè dlo tou, mezanmi. Kounye a m vin ap pran po glas konsa pou m ap manje, m vin manje l pou grangou. M vin manje glas la pou grangou paske m pa t ka manje. Mwen gen manje a la, manman m fè manje mwen, domaj m pa ka manyen paske mwen sou wout pou m fè sezaryèn oubyen kouch nòmal. Kounye a, gon rive yon lè m tèlman manje glas, Alex vin pè ban mwen glas la. Alex vin pè ban mwen glas la, paske li konn tande ke lè m manje, lè moun manje glas twòp, li ka fè timoun nan gripe, ou gen pwoblèm poumon, tou sa, sitou poumon bebe pa t fin nòmal. Kote Alex di m non, m grangou. M di Alex, mwen menm m ap reziye, m ap manje yon bonbon. Alex di m non, tande, tande doktè a, doktè a di non, non, se non, Sara. Kounye a m reziye m vre, m dòmi konsa. Kounye a nan demen pou mwen akouche a, yo voye l pou lòt demen. M fè grangou a pou granmèsi. Sa pa anyen. Yo voye l pou lòt demen bagay sa yo. Epi y ap ban mwen yon ti bagay vè. Y ap fouye detanzantan anndan m pou l ka ban m doulè. Pou omwen pou yo wè si m te ka fè kouch nòmal. Vrèman vre, chak 30 minit, chak inèdtan, yon mis vini, yo fouye. Tchop! M ap rele paske li fè m mal, li fè m mal, m pa t fè egzèsis, li te fè m mal. Kounya la, kounya yo fini ban mwen bagay doulè yo. Yo vini kontwole m, yo di ke mwen a 1 santimèt. Oh oh! Yo fini kontwole mwen a 1 santimèt nan, m ret nenpòt 9 santimèt met sou li, paske m kwè e 10 santimèt pou l ye, yon bagay konsa. Yo di mwen a 1 santimèt. Etan m ap bay blag konsa, m ap bay blag avèk Alex. Alex toujou la pou mwen nan lopital la a manman m. Li toujou dòmi avè m a manman m lopital la. Li annik sot travay, li vin lopital la dwat. Se sa fè si lopital la ban m manje oubyen manman m pot vin fè manje pou mwen, m tou kite m sere yon ti bagay pou li, manman m vini pou m. Se lopital la m pran m sere pou li. Se manman m ki pote, li tou konnen, manman m tou konnen ke li p ap pase lakay. Li pote pou Alex tou bagay sa yo. Li benyen lopital la, li tou fè tout jounen an lopital la. Kounye a la, li tou mache a sèvyèt li, li benyen lopital la konsa. M ap mete yon ti videyo kote Alex lopital la, n ap chill la. Epi etan m ap bay blag konsa avèk moun yo, m santi yon dlo pete nan fouk mwen. Psh! M di, manman, m genlè pipi sou mwen, katetè a genlè pete paske m santi on dlo nan fouk mwen vin gade. Manman m ki konn bagay yo, li gentan konnen e lèzo m kase, li gade kanmenm. Li wè mwen kase lèzo epi li wè m ap bay ti san. Li di m m kase lèzo. M di e vre? M poko santi doulè non. M gentan konsa, m gentan konnen bagay la pral pa dous. E vre? M gentan, oh oh! Le moman. Aprè 15 minit yo fin di m 1 santimèt la wi. Kounya la yo gentan ale, Alex gentan rele miss, miss vini bagay sa yo. Yo kontwole m 8 santimèt. 8 santimèt. Distans pou doktè mete rad sou yo, m gentan ap pouse, m ap pouse, m ap di mo vilgè, m ap di mezanmi m ap fout twalèt sou mwen. M pa di twalèt non, m di sa k pi vilgè a timoun. Manman m di mezanmi kontwole bouch ou. M di kite mare m. Maway. Kounya la men m vin pòk. M ta pran apui sou Alex la manman men m vin pòk, m pa ka kenbe anyen. M ap rele, doktè ap di m pa pouse e m wè se pouse a ki solisyon, m ap pouse bagay sa yo. But, fòk mwen di tou, lè yo t ap ban mwen, lè yo t ap ban mwen bagay kòmsi pou m gen doulè, m te vin gen doulè. M vin gen doulè depi a 4 è nan aprè midi, m fè nwit lan, pou m, lè l minwi, lè l minwi, m pa ka sipòte doulè ankò, an palan de demen si Dye vle yo prale bagay mwen an, li minwi, m fè yo ban mwen piki nan do m nan, nan venn do m nan, pase m pa t ka sipòte ankò, yon bagay mwen te di mwen pa t ap pran, pase m konn tande li domaje moun, oh, oh, m pa kapab ankò, yo ban m piki a. M ap pale kounye a nan demen maten kounye a, doulè a vin pase sou mwen, li vin pase, yo te ban mwen nan 4 è nan aswè, nan demen a 4 è ankò, li vin pase, se lè sa, m pèdi leso a, epi m kòmanse santi doulè a. Men depi nan yè m te konn ap gade doulè a nan yon machin, kote l ap monte desann, lè l monte se fò l fò, men m te gen piki a, m pa t santi anyen, kounye a m vin ap gade machin nan, lè bagay la monte, doulè a poko menm frape, m gentan ap kriye paske m gentan konnen se monte l pral monte. Mezanmi! Kounye a pou m tounen nan la, m ap pouse, m ap pouse, m ap pouse, m ap pouse. M pa pouse anpil. M ka fè yon 4 a 5 pouse. Pitit sòti. Men, m tèlman pouse avèk raj, m chire. M rive nan anis mwen. Padon pou mo dwòl, mo gou a, m pa renmen di gwo mo. Rive nan anis mwen. Kòmanse nan ti chouchoun nan, li chire nèt. Men kounye a, koz mwen pran peridiral la, yo pral koud mwen, yo pa ka ban m anestezi. Peridiral a avèk anestezi pa mache ansanm. So, yo pral koud mwen san anestezi. Mezanmi, pito m te pouse 5 timoun. Timoun, pawòl pa pou nou. Pito m te pouse 5 timoun. M fin pouse bebe. Bebe te fèt avèk 6 pounds. Li te tèlman piti, mwen te pè kenbe l. Yo di m si yo mèt mete l sou vant mwen. Mwen di non. Bay papa l. Kounye a papa, men pè m te pè kenbe l la pou l ka pa t tonbe paske mwen te kouche nan yon wotè konsa, sou yon bagay pou vizaj, nan wotè wo depase tèt mwen pou vizaj doktè a te ka nan bouch bouboun mwen dwat, paske yo pa chita yo menm, yo pa akoupi, se kanpe, epi mwen menm yo moute kabann mwen an. M di non, l ap tonbe, bay papa l, paske m te wè bebe piti anpil timoun. Kounye a la, yo bay papa vre, m pa manyen bebe. Pandan bagay la, m pa manyen, m just, m ap gade l konsa, m pa manyen bagay sa yo. Kounye a la, y ap koud mwen, e lè sa m rele timoun, m rele tout sen, moun doktè yo, doktè m ap di, anmwey! Yo di, an anglè, y ap mande Alex, kisa anmwey vle di? Kisa l ap di la? Kisa woy vle di? Paske yo pa konnen sa m ap di a. M di, n ap gentan konnen pa fòt koud mwen pou wè. Konsa m te konn, m t ap joure paske doulè a te atwòs. So, gras a Dye, mwen pa t fè sezaryèn, menm si akouchman an te di vre, men le moman ou vin wè poukisa w te fè l la, ou wè kisa w mete deyò a, byen rapid, menm moman ou fin pouse l la, ou wè l la, ou tou vin santi w manman, ou santi w yon lòt moun, ou santi lavi w chanje, ou santi w vin pi sansib, tou sa. Kounye a la, mwen menm m te pran anpil pwoblèm, anpil kalamite aprè bagay mwen. Kounye a la, yo fin resi koud mwen an, yo mete kilòt pou mwen, daypè pou m ap, pou san m ka koule, bebe nan men Alex, m just ap kouche, m ap kontanple yo. Alex swete Alex achte byè, l ap bwè nan lopital la. Tout mwen di l non, pa dwe bwè lopital la, l al achte byè li menm avèk papa l. Yo fete paske yo t ap tann bebe. So mwen vin fè bebe, m pa ka di sou 8 mwa. Yo fè m tann 9 mwa, men se premye semèn nan mwa k t ap ban m 9 mwa. Tankou yo te di m t ap akouche 4 fevriye, m akouche 15 janvye. So, e konsa, kounye a la, Alex ap fete bagay sa yo, li kontan, li papa, epi granpapa te kontan tou, li mete kòb anba tèt bebe pou, m tande pou yo rale chans, bagay sa yo, tou sa. Kounye a la, m dòmi, epi nan demen maten, etan m ap manje, yo vin pran bebe yo pou yo ba l lèt, m ap manje. Men alarm fire deklanche. Lè m di w alarm fire, se kou se yon alarm lè gen yon dife ki deklanche pou yo di moun kouri. M gen katetè sou mwen, m gen sewòm sou mwen, bebe la, m pa ka kouri tout. Nou konnen kisa alarm sa vle di. Kòmsi m vin fè yon sezisman, depi lè sa, m te gen yon kou fè mal. M pa t ka chita ak kou fè mal la, 20 kou dèyè kou m, m pa t ka chita avè l, epi lèt mwen tou ale, m pa t gen lèt pou m te bay bebe. Se sa k fè m pa t janm bay bebe tete. M pa t gen lèt pou m bay ti bebe bagay sa yo. M pa t janm bay tete bebe. Pou afè dèyè kou a, m pa t ka chita, m pa t ka fè anyen, m te vin tankou, m te konn ap kriye. Alex te menm kriye tou avèk manman m paske yo wè se m pral mouri. And doktè yo te di sa tou, yo di si mwen pa gentan pran san, m ap mouri. So mwen te pèdi anpil san, tout sa te ladan tou, plis venn kou a, yo vin pase m anndan yon machin. Menm chita pou m chita, m pete rèl paske li te fè m mal. Li te fè m mal, li te fè m mal, timoun. So, Alex kriye, e te premye fwa m te wè Alex t ap kriye devan m, li t ap di konsa, li te di byen fò ke si mwen mouri y ap koz li, so sa l pral di manman m devan manman m, sa fè manman m te kriye tou. So m te vin gen kouraj, kounye a m di m ap pran san, menm si m pa konn san kiyès m ap pran, m ap pran san an, paske yo di si mwen pa kouri pran san an, m ap mouri. Vrèman vre, yo gentan fè tout tchekòp, yo ban m 2 pòch san. So nou wè m pa t gen san. Yo ban m 2 gwo pòch san, m pran san e sa fè mwen ka la toujou. And pou afè dèyè kou m nan, aprè m te fin fè 15 jou anvan mwen te akouche, mwen te rale 5 jou. Paske kou a t ap fè m mal, plis bebe te vini fè yon maladi, m tande maladi po jòn. Bebe t ap jòn, yellow nan men m. Kisa ki yellow la? Paske ou konnen e te nan yon moman fredi an janvye m fè bebe, pa t gen solèy pou yo te bay bebe solèy, sa vle di po l t ap chanje koulè, l te vini jòn epi l te vini ak bann ti grenn, ti grenn, ti grenn. Kounye a yo te pran l, yo te mete l, yo te mete l nan yon kouvez pou yo te mete yon limyè ble ki byen cho, k ap chofe l. Bebe te fèt piti, timoun, sou ta wè, li te gen biskèt li ki te parèt tèlman li te piti. M ap gade si m wè si mwen ka mete foto a. So bebe pa t gen chè. Epi m ap wè yo mete l toutouni, yo just bande zye l pou zye l pa t gen pwoblèm. Epi pou l ap pran limyè sa yo, l ap fè tout nwit ap kriye, timoun, m pa t ka dòmi, paske m te santi tout rèl yo, se nan mwen yo te ye. So m pa t ka dòmi, m pa t janm al wè l, paske m pa t vle wè l. Sou 3 jou, m al wè l, m kriye, m kriye anpil, jan m ap wè la, Alex kriye tou lè l ap gade bebe. Kòmsi ou wè, y ap geri l pou yon maladi, men ou wè se nan yon soufrans, li te bagay sa yo. So, pou afè kou a, yo pa t vle ba l lakay mwen. Men m di konsa, m prale lakay mwen, paske kou a, chak tan yo vin kontwole yon bagay pou mwen, m gen tansyon pa fòs, tansyon m ap pede monte, m di m pral lakay mwen, nou mèt egziyate, m pral lakay mwen a bebe, bagay sa yo, bebe te fin bon li menm, se mwen ki pa t ko bon. So, yo kite m al lakay mwen ak kou a vre, vrèman vre, depi m lopital, mwen strese, m pè lopital anpil, so sa te vin rann mwen tansyon m t ap pede monte. M vin lakay mwen vre detanzantan, premye jou an tansyon an fon ti desann, men l pa desann nèt jan pou l te desann. Dezyèm jou an li desann, bagay, jiskaske mwen vini bon. Men sèlman m pa t ka chita, m pa t ka fè anyen paske mwen te chire, yo te koud mwen, mwen te chire nèt, m te pè twalèt, tout bagay sa yo, tout sa m te pase. Men, m fè tout bagay sa yo, m pase tout andirans sa yo pou yon bon bagay, pou yon bon kado ke mwen resevwa, mwen menm avèk mari m, avèk manman m te resevwa avèk kè, menm si yo te pase mizè avè m lopital la, paske yo pa t gen kote pou yo dòmi, men yo just pran de ti chèz pou yo te ban m soutnans lan, Alex avèk manman m. Alex avèk manman m. So se de moun ki presye pou mwen. Mèsi anpil. M toujou ap di yo mèsi, but sa se yon mèsi espesyal pou yo. And moun ki ap gade kòmsi videyo sa, an palan de mesye yo, respekte fanm. E pa respekte manman nou sèlman non, respekte fanm. Paske fanm, depi lè yo fèt, depi lè yo ti bebe, depi ou fèt fi, ou gentan konnen kò w pral pase yon pasaj ki ekstraòdinè. Li difisil, se vre, men se yon bagay ki ekstraòdinè ke yon fi li just asepte pou kò l chanje, pou kò l, pou bote kò l ale, pou l bay nesans avèk yon èt ki presye. So, mezanmi, respekte manman nou, respekte ti sè nou, respekte fi. Respekte fi. Toujou ancheri manman nou. Toujou ancheri manman nou. Paske se gras a li nou la. So, se ti sa mwen te pase avè nou. Maybe li ka pa fè anyen nan nou menm, men menm mwen di l avèk yon emosyon. And manman Alex, mèsi anpil. Mwen renmen nou. Mwen renmen nou, mèsi. And tout moun ki pral gade videyo a, mèsi pou ti tan nou te pran. And si nou renmen, pataje l, pataje l, pataje l, pataje l. Nou p ap regrèt. Bizou. Mwa.